Yeah, baby. Se ou m vle. Fanm leta peyi. Lè m gade lari a, tout bagay chanje. Timoun san lekòl, lavi ap deperi. Manman ap kriye, papa pa ka manje. Lapli tonbe, men solèy pa briye. Nou fè tout sa yo mande, men nou toujou pi mal. Nou leve, nou lite, yo kontinye kale pa. Fout leta peyi m, se nou ki peye konsekans. Nou kriye, nou priye, men nou toujou nan menm dans. Fout leta peyi m, lavi tounen soufrans. Menm si lanmou la, nou pèdi tout espwa ak sans. Maten an leve ak zam ap chante. Lapè tounen istwa granmoun rakonte. Travay pa genyen, lespwa disparèt, chenn yo pran lanmè. Lanmò fè bankèt, men jou va jou, nou pa p rete konsa. Solèy la va klere sou nou ankò, mwen kwè sa, nou p ap dekouraje. Yeah. Lè m gade la na, la na da na na na, la na da na na. Oh, nou fè tout sa yo mande, men nou toujou pi mal. Nou leve, nou lite, yo kontinye kale. 5000 goud m ap ba w, kenbe sa 5000 goud, frè. Non, paske m pa rekonèt ou anpil. Non, pa gen kaka konsa, monchè. Pa gen kaka konsa. Pa nan sa. 5000 goud, kenbe kòb ou a pou mwen. Sa pale bay de 5000 goud. Bay dola pou pale avè m, frè. Yo, sa e ti sa m te mache maten an. Kenbe sa nan men w toujou menm. Wè, konbyen sa ye? Sa ou jwenn, ou jwenn 5000 dola. Ap pale m bay 5000 goud nan yon bagay bouda moun. Ya, kenbe sa toujou. Epi, kenbe kontak yo menm, paske m pa vle w blo m non menn. Bon, m te ka fiziye w, papa. W ap vin di m depi to ye, depi to ye, depi to atè w ye konsa. Bon, fòk mwen menm wi. Men, genlè w poko wè, men depi lè w rankontre avè m, m ap rele w konsa. Si l etenn, bagay la konplike. Si l rete li menm tou fini, kiyès w ap ye? Pa bliye, pozisyon se pozisyon, Ok madanm. Bon, lòt sou la madanm. Nenpòt bri ou tande, pa gade dèyè. Bon, mouchwa sa, va tounen. Se jis pou sonje, regle mò oubyen lanmò w la. Al fè wout ou madanm. Ou se ou tande li di se depi te ye, men nou ka jwenn li paske li sanble depi yo. Non, m pa konprann bagay depite sa yo, paske se menm yo menm k ap kraze peyi a. Wi, li deja di tou, li vle antre tout kote li vle. Wi, apre sa, y ap vin mete nou nan dil, y ap ban nou bagay. Men si ou tande li vle antre tout kote li vle, se ka antre nan peyi, lòt peyi, ale lòt bò. Yon zam t ap ka antre, yon zam t ap ka antre nan peyi, vòlè, vye bagay, vòlè depite sa yo. Men polis li te ka pase, li se polisye epi yo kite li pase. Mwen se m pa t la tou. Depite sa, genlè se yon vòlè li ye. Bon, w ap pale la. Menm si fanm nan pi piti, enben dezyèm nan pa vle, m pral avè w kanmenm lòt bò, n ap prale kanmenm. Paske mwen m pi pigan, se mwen m pral avè w. Ale ni sèl mwen, paske m pa pral nan bagay sa, m pa nan bagay ki pale. Ok, m ap rete rete m la, lè yo mèt nou nan dil, ok, m pa bezwen fè. Nou nan dil, n ap ka itilize tèt an nou. Pito m fè yon bagay byen nan sosyete a ke m fè yon bagay mal. Wi, y ap mete nou lekòl. Y ap mete nou lekòl, m pa konfye nou menm sa. Fanm leta peyi. Lè m gade lari a, tout bagay chanje. Timoun. Nenpòt bri w tande pa gade dèyè. Sa vin fatige menm. Kilè te gen moun nan kay la? Kote kòb li kite a? Kiyès ki travay pou li? Kòman dyab la fè pa pran kòb nan men l? Antouka, dyab la touche, la touche nan men l. Paske m pa annafè avè moun. Depi se dyab la ki travay, se pa mwen ki travay, m pa annafè. Ok, n ap antre gason. Pa bliye, bon sèvis. Ale nan lòt bò a non, gade si kote yo nan machin sa yo la si lòt bò a. Ey, mwen menm konnen tout machin sa yo se machin dil yo ye tou. Epi tout machin sa yo gen api tou. Mwen m ap prale, m dakò al avè w, men mwen menm m p ap pale ak nèg sa non. Men ou pa kwè machin sa yo. Malgre li te ban nou ti sereyal la, yo ap kenbe m manje ti sereyal la. Men tou, ou pa wè machin sa yo, ou panse machin dil yo ka ye, tout machin sa yo se machin dil? Ey, li di se depite yo ye epi se yo menm menm t ap kraze peyi a, oh. Nou prale, mwen menm m pa nan bagay sa. An defwa piti an m nan, ann ale, paske ou menm ti pi piti ou pa konn anyen nan sa. Se mwen menm ti pi gran, se mwen t ap mennen w, ann ale, an de mwen kite si vle rete, ya rete, si vle ale, ya ale, dèyè nou. M ap swiv nou, m ap swiv nou men, m pa pral nan. Kòm ou di m depite, mwen lage la, deja, nenpòt sa w bezwen fè m konnen, bay kòmanse sou demen. Mwen lage pye m anba. Non, pa pou mwen. A, m tou lage pye m monchè. Ok. La ap zòzò m, ap zòzò nan may mwen frè. Ok freo, pa gen pwoblèm. Yo lage pye w frè, se sa, fè sa rapid frè. Rapid. Ou nan blòk ou ka rale jan w vle. Pa gen pwoblèm. Yeah, fò m rale men. Fò m rale. Di m depite w ye atè w ap mache konsa. Lage pye w papa. Ok frè. M ap pran pleva non frè. Ki bay pleva la. Pa yon bouda monnen men. Ap vin di m depite w. Kòm ou di m depite w ye. M pran pa avè w. Mwen kòm e byen w genyen. E nou k ap kraze peyi a mwen m ap ede nou kraze. Kòm e sa nou ofri, m ap pran. Pou pa ban m edikasyon an. M ap pran men kon yon jou sa, menm sa ap vire, ap vire kot nou ankò. Depite la, m gen depite m ap fonksyone la bagay. M pral ouvè kò m nan zòn nan. M kòmanse gen bras nan men m la. Nan mapyal nan men m la. Lage pye m papa. Oh, pa nou vini la nou pa wè bòs la, te atann nou pa wè l la, nou te jwenn lòt jou yo nou pa wè l la non. Bon pou ou menm byen vle pou nou vin fè nou kanpe nan solèy la. Mwen m aksepte m pa pase. Nou ta ti pale. Wè bon kite m leve la, premye moun jwenn nan wout la m ap ba l. Mwen se bòs la, pou mwen pral gen grap, bagay sa yo. Mwen menm tou m pa ka rete la mwen. M grangou m prale. M grangou, m grangou. Zafè nou mèt ale, m ap tann la. Talè konsa m wè bòs, m wè gen zè, m ka ale kote m vle. Mwen kwè sa. Mwen menm konnen se yon vye vòlè fini nèg la ye. Oh, i gen met sou tout garaj machin, men tout men garaj machin nan i genyen la. Enben, yon vòlè pa ka gen tout machin sa non. Yon vòlè pa ka gen tout machin sa. E a vre? Yon vòlè pa ka gen tout machin sa non. Ann wè sa pou nou gade, lè l pa men zafè nou. Yo wa grangou nèg ann ale bòs la kite m. Depi avan tati, tati ap mennen mwen fè sa m ta manmi. M pa janm ka esplike tati sa k pase e sa k pa pase. Mezanmi. Hey! Sa fò m rele manman m paske lè manman m fin fòl nan chache frè m. E si pa egzanp m al fè tèt manman m pi fòl ke jan tèt manman m fòl la, kounye a sa k pral pase? M pral tou pèdi grann manman m nan. Toujou toujou fò m rele manman m. Se pa ton minit lokal m chèche m mande m konn kòman manman m ye ak kijan manman m pa ye. M pa vle pou manman m gen yon bagay sou kont mwen pou fanmi m al lapide m. Kot telefòn mwen? Bon m tou pwofite rele l kote m chita. An pale de sa, e pa yon moun fou di chita la. Nou wè demare, apre sa n a vin kote bòs la. Si e moun fou n ap fè gen, n ap fè bòs osi vini nan tèt la. Pèdi tout espwa ak sans, ak sans. Maten yo leve ak zam ap chante, lapè tounen istwa, granmoun rakonte, travay pa genyen, espwa. Mwen si m jwenn manman m, m te ka rele manman m mande manman m kòman l ye. Kote kontak la ye? M pral pran jounen men fò m reziye m. Alo? Alo, bonswa manmi, kòman w ye? Bonswa manmi, kòman w ye? Se pitit fi w. Kiyès? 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 Pitit fi m? Manman, manman w gentan gen pwoblèm avè m, manman. Manman, eskize m wi pou sa k te pase a. Al kote w ye al. Kote w ye al. Manmi, m kay Tati, m kay Tati. Sa k te voye w kay Tati w? Kiyès ou te di t ap pati ak kiyès ou te di? Kounye a la m te mete, kounye a la m t ap pale avè w. M jwenn nèg la, kounye a w al jwenn li? Non, non manmi, pandan m t ap sot lekòl, kounye a m te wè te gen anpil tire, kounye a m te gentan kouri antre anndan. M te chanje rad sou mwen paske m pa twò la, m pa t vle m te viktim. Manmi padon, manmi padon. M pral lakay manmi, pwomèt mwen ankò w p ap bat mwen ankò man. Manmi, manmi e pa avèk nèg non manman, manmi e pa avèk nèg. Manmi e pa avèk nèg non man. M ap vini manman, m ap vini. Manmi padon paske m te sòti san otorizasyon. Manman. Manman m mande w padon, sa p ap repwodui ankò man. Kiyès ou te di w t ap pati, Ann? Kiyès ou te di w t ap pati? Pou mizè m pase ansanm avèk pitit, se kounya la nou mete m nan menm bagay yo ankò. Pitit mwen nan lari m ap chache li, m pa ka jwenn li, m pa konn si l anwo si l anba. Kounya la, mwen menm ansanm avè w, de sèl ki nan kay la, m ap rele apre w pou yon jèn gason, ou sèlman leve w al jwenn jèn nèg la, Ann. Kisa pou m fè ansanm avèk nou? Ah, nou p ap reponn mwen? Manmi kisa, Ann? Manmi kisa? Wè, wè, li gentan pran lè wi si. Wè, si m te jwenn li, m t ap donmaje anba l. Mwen m t ap benyen ak kout bwa. Nan tout tenten n ap fout li kout bwa. Men, pou bwa m pa te rive sou li mesye. Antouka, men gade kote bòs la ye. Oh, an pale de sa, men bòs la lòt bò a wi. Lè m gade lari a, tout bagay chanje. Timoun san lekòl, lavi ap deperi. Manman ap kriye, papa pa ka manje. Lapli tonbe, men solèy pa briye. Nou fè tout sa yo mande, men nou toujou pi mal. Nou leve, nou lite, nou kontinye kale pa. Fout Leta peyi n, se nou ki peye konsekans. Nou kriye, nou priye. Ann, ou p ap reponn mwen, Ann. E avan m ap pale, ou p ap reponn mwen? Lavi tounen soufrans, menm si lanmou la, nou pèdi tout espwa. Ana! Ann, ou mèt tou ret kote w ye a, tande Ann. Ou mèt tou rete kote w ye a. Kòm lakay mwen, kòm lakay mwen pa t bon, kote k bon an, se la w ale, ou mèt rete la, ou mèt rete, tande. Ou wè, èske w wè koze? Ou wè kijan jenn fanm nan maledve? Akoz m ap pale, akoz m ap pale ansanm avè l pou jenn, pou ti bray la, Wè ti nèg sa fò m chache jwenn li wi. Paske li k pran tèt pitit mwen an, ki vire tèt pitit mwen an. Kounya m ap pale avè l, Ann oze fèmen telefòn nan vizaj mwen. M ap pare tann li wi. M konnen li gen pou l vin lakay la. E ti nèg la kote ti nèg la ye fò m jwenn li. Paske se li menm ki vire tèt pitit mwen, ki fè pitit mwen pa kounye a li pa respekte m, m pa ka pale avè l, devan m pale avè l, li leve lè jwenn fanmi l yo. Pou mizè m pase ansanm avèk pitit. Kòm se Bondye m ap priye, m ap kontinye priye. Mwen se depite Jean Claude. Ebyen frè pa m, pa gen pwoblèm si ou annik kanpe ansanm avè nou, reyini ansanm avè nou, sa pa p pwoblèm? Pa pwoblèm pou ou? Ebyen mesye, jan m ap di nou an, m ap pran nou jodi a. M ap mennen nou kote m te di nou an, men a mwen k ap al chache nou, m ap mete nou yon kote. Paske mwen pa chita. Paske nou konnen mwen menm m vwayaje, se sa k fè depi nou di m ban nou randevou, nou wè nou pa twò fasil. Ebyen ok mesye, n ap swiv mwen, m ap mete nou yon kote, kote y ap vin chache nou. Bon, lòt jou, m sot kwaze ansanm avèk demwazèl la. Demwazèl la pale m de yon bagay. Men m p ap boukante Bondye m. M p ap boukante l menm. M pral nan jèn, m ap priye Bondye, m ap sou montay, m ap mande èd lapriyè. Pèt Bondye ta di yon mo pou mwen, pèt Bondye ta di yon bagay pou mwen. O Jezi papa, timoun yo nan men w wi Senyè. Timoun yo nan men w. Bon, m ap rive lakay la. M ap rive lakay la. Pou m wè si m p ap jwenn jenn fanm nan. Kòm li di m l ap vini, m ap rive lakay la pou m wè si m p ap jwenn li. Pèt m ap pase sou fyèl li. Wouy! Vye bra sa. Sa di nou a chak bra nou pou nou bat. Men mesye. Nou ta met men nan kò y. Mwen, e genlè, kote se avyon te ye nan vi. Men mesye, nou pa dwe ap fè gwosè a pi sa pou dèyè moun. Fò nou wè tata pa bon. Non. Nou lòt son dezyèm moun toujou k ap kouri dèyè. Nan mitan lari a, pa te sipoze nan mitan lari a, se nou menm k ap konprann lari a pou nou. Anben ok mesye, m pa t vin pale de sijè sa avè nou. Depite kite mwen non, sa pou bwè m t ap fè. M ta fè, m ta fè. Ya de sijè sa m te vin pale, mesye, ann ale. M ap pale a manman m, manman m tèlman kenbe m nan pawòl. Digicel, Digicel pran, m di Digicel. Manman m pale twòp. E sa fè m pa ka rete kote dam sa. Li pale twòp nan tèt mwen, li pale twòp. Depi manman m plenn de pa gen anyen k ap deplenn de l. Ey, an palan de sa, manman m di konsa l pral rele matant mwen. Si manman m rele matant mwen, l pa jwenn mwen. Hein! Men twalèt kòmanse ap bouyi nan vant mwen. Pito m al lakay matant mwen tande. Petèt si matant mwen wè m lakay la, l ap di sa ke m lakay. Matant mwen se sèl moun li pa nan sere koze. Bon, pito m ale. Bon, m fè rapidman m te lakay. Nou fè tout sa yo mande.